Waw! M antre. Wilson 7 antre. Mwen salye nou. M pa ka pa salye tout fan mwen yo. Mwen di nou konpliman pou bèl travay n ap ede m fè sou chanèl Wilson 7 Production. E moun ki poko fè l tou, abòne, like, kòmante. M antre, mwen oblije eksite lè nou tande m di baw la, mwen eksite atò. Mwen eksite atò. M pa ka pa eksite mezanmi. Pou sa k ap pase nan peyi nou Ayiti, Repiblik Dominikèn, Ayiti, sa fè mal. Sa fè mal mezanmi pou yon peyi ke nan eta sa, yon peyi k ap pase mizè, pa janm gen yon lidè k ap panse pou peyi a. M te di nou m ap vini, e m te di nou lè m parèt m p ap pè pale, m p ap met dlo nan bouch mwen m pa pale. Non, Wilson, Wilson pa pè pale. Mezanmi, lè m fon ti analiz, lè m ap konsilte entènèt la, nou wè son sèl bagay, voye fòs anndan peyi Dayiti. Mezanmi, sa, sa, sa si m rete m pa pale sou li, konnen mwen nan ipokrit a tèt mwen. Non. Sa fò m ka pale sou li. Sa fò m ka di de mo sou li. Sa pa fè m byen. Lè m tande montan de kòb ki pral envesti pou etranje sa yo, 1000 etranje Kenya ap voye anndan peyi a, mwen menm, li fè m ditò. Li fè m mal. Lè m tande 600 milyon dola ameriken. Mezanmi, ann serye. Ann serye. 600 milyon dola de ameriken pou voye bay Kenya pou yo vin bay sekirite nan peyi Dayiti. Ah non. Non, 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 non. Kounye la, mwen di mwen menm, Wilson 7 Production, mwen pa dakò avèk sa Ariel Henry ap fè nan peyi a. Mwen pa dakò. Poukisa sa? M ap redi l. Poukisa? 7 milyon dola, 6 milyon dola sa, yo pral depanse pou yo bay Kenya pou l achte ekipman, pou y achte tout sa yo ta dwe genyen pou y achte pou yo antre nan peyi Dayiti a. Poukisa otorite nou yo? Sa fè mal, mezanmi. Sa fè mal. Poukisa otorite nou yo, dirijan nou yo, yo pa pran kòb sa yo envesti nan lame, envesti nan lapolis la, achte zam, achte ekipman, pou yo bay lapolis la fè travay la. Hein? Poukisa se Kenya, yon ti peyi preske menm jan avèk nou, yo pral pran pou yo di yo vin bay sekirite nan peyi Dayiti? Valè fòs lame nou gen k antre anndan peyi a? Valè etranje nou gen k antre anndan peyi a? Kisa yo fè pou peyi a? Angiz yo fè byen avèk peyi a, se mal yo fè avèk peyi a. An, pou m chita mwen menm pou m la sou rezo a m ap gade m pa ka pot mesaj pa mwen, mwen di m pa dakò mwen menm. Ariel Henry m pa dakò avè w. Sa son abi. Sa son abi li ye mezanmi, son abi. Son abi li ye. Sa son kou ki di pou peyi a mezanmi. 600 milyon dola ameriken pou Kenya kapab antre nan peyi Dayiti. Sa son krim li ye a peyi a. Mezanmi, poukisa n pa rele de jèn gason, de jèn fi, fòme yo, ba yo bòn enfòmasyon, endike yo byen, mete yo sou le tèren pou yo fè travay popilasyon an? Poukisa se pa sa nou fè? Oh! Mezanmi! Bay peyi a yon chans non. Bay peyi a yon chans mezanmi, bay peyi a yon chans. Pil milyon sa yo n ap depanse a, poukisa n pa pran yo, nou, gade, nou fè travay anndan peyi a avè l. N ap di tout lidè ki anndan peyi yo, ann met tèt nou ansanm pou n fè peyi a avanse. Ayisyen ap bouke pran desepsyon anba bouch lòt nasyon. Gade sa k ap pase Repiblik Dominikèn nan avèk Ayisyen. Gade sa k ap pase Wanament. Ah non. Non. Mwen menm mwen ta mwen menm mwen di a sa li p ap pase. Bon pase pou l pase m ta m ta m ta pito fè 3 vèy de nuit sou li pou l pa pase. Kòb sa ya envesti l anndan peyi a. M ta pito fè jèn sou li pou l pa pase. Sa twòp atò mezanmi. Non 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 sa twòp sa twòp sa twòp. Sa son kou di li ye, sa son kou di se kouloue, kòm si m ta di yo kloure peyi a sou klou a mezanmi. Men se kwa, se kwa pa nou. Se kwa pa nou n ap pote. Se kwa pa nou n ap pote. Wilson di l pa dakò li menm. M oblije sot nan tou a. M oblije kapab pale kounya. M eksite. Sa fè m mal. Sa fè m mal anpil. Pou m gade m wè yon ti peyi konsa. Yon si pi bèl ti peyi konsa k rele la pèl dè zanti. Kounya nèg yo fè l tounen la pèl dè koubèl. Men mwen, mwen anvayi kò m wi. Men logo m. Mwen ta renmen tounen nan peyi m wi, pou m al travay. M ta renmen tounen nan peyi m pou m al travay. Men alè de ensekirite, gen anpil jèn ak ta renmen tounen nan peyi a wi. Alè de ensekirite, Politisyen vòlè nou yo. Politisyen blofè nou yo. Fè peyi nou tonbe nan sa l ye la. Jodi a m oblije di m pa kapab. M oblije fwape pye m pou m pale avèk nasyon an. Ayisyen, Ayisyèn mwen yo. Maten an, mwen oblije pase mesaj sa avèk nou. Mwen oblije pale avèk nou, reveye nou kote nou ye a. E mwen di, mwen deklare sou peyi Dayiti, Ayiti pa peri. Ayiti pap peri. Ayiti pap kraze ke plis ke jan l ye la. E tout nèg k ap fè peyi a mal, y ap mouri. E si yo pa mouri fò yo jije. Fò yo jije. Paske nèg yo fè peyi a twòp tò. Nèg yo fè peyi a twòp mal. Twòp kriminèl. Anndan peyi a. Wilson di l pap dakò sa. Afè fòs Kenya k pral antre anndan peyi a Wilson pa dakò sa. Non. M sou rezo a m ap tande, m ap tande sa k ap pale. M ap tande. M pran anpil lesye pou m tande sa k ap pase anndan peyi Dayiti. Wilson di aba fòs Kenya. Mwen di kòb sa, pran l mete l an dispozisyon pou n ede pèp la, mete l nan lame, mete l nan lapolis, fè dekò pou n kapab ede peyi a. Gen jenn gason ki ka bay peyi a sekirite wi. Gen anpil jèn gason ki ka bay peyi a sekirite. Gen anpil jèn fanm ki vle kontribye nan sekirite peyi a. Men gen yon pakèt blofè, vòlè ki pran peyi a, yo antòtye peyi a, yo antòtye peyi a, yo antòtye peyi a. Poukisa n fè sa mesye dam? Poukisa nou antòtye peyi a? Poukisa n kraze peyi a? Anben kot ri la kounye la, Ayiti kounye la, ti sa nou gentan fè a, anben rès ki rete a, menm jan Jovenel te di, rès la pou pèp la, anben ti rès la pou pèp la. Ariel, m tou di sa, m tou lanse men sa ba avè w. Si w konnen w pa ka fè anyen peyi a, gade, mete kle a anba pòt la. Paske m pa wè anyen ki serye w ap regle nan peyi a. M pa wè anyen ki serye w ap regle nan peyi a. Anyen ki serye w pap regle. Ou gen 2 zan kèlke mwa anndan peyi a. Avèk tout ekip ou yo. Reyinyon sou reyinyon. Reyinyon sou reyinyon, pa gen anyen ki serye. Ou fè reyinyon Etazini, ou fè reyinyon Kanada, ou fè reyinyon ki kote sa? Tout kote ou fè reyinyon, anyen pa mache. Pèp la simple, ensekirite, grangou, lamizè, fatra. Non. Mwen menm mwen pa dakò. Mwen deklare sou peyi Dayiti, peyi Dayiti sa l pran la, l pa gen anyen l pral pran ankò. Se jou delivrans nou k rive. Se baryè k ouvè pou nou. Kounye a se pa pòt ki fèmen non, se baryè k ouvè. Baryè peyi Dayiti ouvè kounye a. Ou pa wè sa k ap fèt la? An nou pa wè sa k ap fèt la la kounye la? Je Ayisyen kale kounye la. Ayisyen wè klè kounye la. M ap di avèk nèg k ap dirije nou yo. Nèg ki chwazi m tande ki dirijan nou yo, m ap di nou klèman, klèman, bay peyi a yon chans. Bay Ayiti yon chans. Mesye nou fè twòp a peyi a. Nou fè twòp a peyi a. Bay peyi a yon chans. Paske pou sa n ap fè anndan peyi a la, mwen menm mwen deklare sou lavi chak nèg k ap dirije peyi a. Si n pa bay peyi a yon chans, fyèl nou gen pou n pete. Si n pa bay peyi Ayiti yon chans, fyèl nou gen pou l pete. M deklare l sou lavi nou mesye. Mesye dam k ap dirije peyi yo. Si n pa bay peyi Dayiti yon chans, fyèl nou gen pou l pete. Chak jou, grenn Ayisyen k Repiblik Dominikèn nan, sa m te ka li fèmen wi. Sa k pran lari a, se bon Bondye wi, Bondye kache nan li, Bondye konnen se pitit li li dwe manje, li dwe bwè, li dwe peye kay, li dwe peye entènèt, li dwe fè konpla met lakay li. Li dwe ede moun ki pa kapab tou. Ebyen lè l pran lari a, se l mare l mare fyèl li l pran lari a, mezanmi. An pou m gen peyi mwen, yon pakèt nèg selibanè kenbe peyi an otaj, yon pakèt estavèk blan kenbe peyi an otaj, yon pakèt nèg ki ap pote malèt blan kenbe peyi an otaj, yon pakèt nèg k ap manje rès enbègè nèg kenbe peyi an otaj. Non. Sa pap pase. Ou wè si m te gen pouvwa? Si m te gen pouvwa m t ap pran peyi Dayiti m mete l sou do m m di peyi a m ap mete w sou do m, pèp ayisyen ann ale. Paske mwen menm mwen la, mwen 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 wè kòman peyi a fonksyone. M wè kòman peyi a fonksyone. M ap viv nan yon peyi m wè kòman l ap fonksyone. Anpil moun nan peyi kote m ap fonksyone a, yo gen dekwa manje. M pa di pa gen pov. M pa di pa gen moun ki k ap viv mal. Men mwen gen kèk grenn moun ki gen dekwa manje. E Leta bay opòtinite tou pou yo kapab jwenn kote nèg la ka swa ak yon machin, kote l ap travay la ka peye l. Ayiti yon machin se yon liks li ye. Yon grenn pòm, pòm, sa k rele e grenn bagay, ke kòman rele bagay sa, bon m di non l bon. Lè di pòm, Ayisyen konn sa k rele pòm nan. Pou Ayiti se yon liks li ye. Gen anpil bagay Ayiti se liks li ye. E Gen anpil bagay Ayiti se liks li ye. Bon menm diri m wè l prèske se yon liks li ye paske tout moun ka manje diri. Se pa tout moun ki ka manje diri. Mwen menm, mwen di sa avèk dirijan nou yo. Yo bay dele. Fen ane sa pou yo met peyi a sou ray li. Komisè de komisè nou yo, chèf de la polis, met peyi a sou ray li. Nèg lame, met peyi a sou ray li. Paske se nou ki chèf. M pa kwè nou pral chita la pran dikte nan men nèg k ap pot malèt pou blan yo, ke paske se yo ki te mete nou, nou ap pran dikte nan men yo. Lè yo voye n al fè yon operasyon yon kote, nou di bon, e nou gentan fè kout telefòn, bandi gentan, tout gentan chape poul yo. Mezanmi, m ap di nou, m kite videyo sa la. E kote m kòmanse lage m nan, fò m jwenn yon sous a peyi Dayiti. Fò m jwenn lapè a peyi a. Poukisa l pa fè apèl avè m la pou rantre m nan lame a? Poukisa l pa fè apèl avèk anpil jèn ki ap viv nan lòt peyi yo, yo bezwen pou yo rantre nan lame? Poukisa fè apèl avèk jèn yo ki ap pati yo, mete yo nan lame, mete yo nan lapolis? Poukisa n pa fè apèl avè yo? Yo, kounye a nou, kòmsi tèlman peyi a pa bon pou yo, yo pito al pase mizè nan lòt peyi pou yo jwenn pòtine pou yo ka manje, pou yo ka bwè. Ann imajine w, jèn nan fin lekòl, li pa ka jwenn anyen pou l fè. Pa gen inivèsite pou y ale. Pa gen lopital. Pa gen kouran. Nou gen yon entènèt, m tande gen yon konpayi telefòn Ayiti k ap kraze pèp la, k ap fin a pèp la. Pa gen leta k pou mete yo sou ray yo. Moun nan fè 100 goud minit, li pa ka, li pa ka, menm 2 vòys li pa ka voye ladan l. Menm 2 mesaj li pa ka voye. An m tande gon leta anndan peyi a? Ki leta? Leta vòlè. Leta kidnapin. Leta konplis nan kidnape moun. Leta konplis nan kidnape peyi a. Leta konplis nan tiye tout moun ki mouri anndan peyi a. Leta konplis nan tout sa. Wi leta konplis. Leta konplis. Pase leta si li pat konplis, li tap met sekirite nan peyi a. Si leta pa konplis nan sa ki tap fèt la, leta tap mete sekirite nan peyi a. Chak nèg wè k anndan peyi a, yo gen konplis avèk tout chèf gang anndan peyi a. Gade yon Jovenel ki mouri la. Fè jwenn sekirite non. E pa sekirite non, eskize m mezanmi. Tèlman, tèlman mwen menm m tèlman m sansib pou sekirite m. Tèlman m sansib pou sekirite peyi a. An ou panse Jovenel ap jwenn jistis? Ki kote Jovenel pral jwenn jistis sa? Ki kote Jovenel pral jwenn jistis? Kiyès k ap bay jistis sa? Kiyès k ap bay jistis la? Tout nèg ki nan, ki ta pou bay jistis yo, se pa yo menm yo menm ki konplis nan sa k ap fèt yo anndan peyi a? E pa menm yo menm ki konplis nan sa k ap fèt la? Mezanmi, M ap tounen pou yon dezyèm videyo. M ap tounen ankò. M ap tounen. Fò m vin pale pou peyi m. Fò peyi m mache. Fò peyi m pa gen vòlè k ap dirije l. Se de moun debyen pou dirije peyi a. Mwen yo rele m la kounye a di m vini. Vin nan lapolis, vin nan lame m prale. E m ap di, m ap pase mesaj avèk tout chèf gang yo. M ta swete ke nou bay peyi a yon chans silvouplè. Si n bay peyi a yon chans, menm nou menm n a jwenn chans devan Letènèl. Bay peyi a yon chans. Tout chèf gang yo, nèg ki kenbe zam yo, bay peyi a yon chans. M fè apèl sa a nou menm. Silvouplè bay peyi a yon chans mwen. Bay peyi a yon chans. M fè apèl avèk tout chèf gang yo, tout baz bandi yo. M fè yon apèl avèk nou. Ann met men nou ansanm pou n avanse. Ann retire tèt nou nan krim nou ye a. Menm ke se pa nou ki ta vle fè l, se voye yo voye ba nou. M konnen nou pa vwayaje. M konnen nou pa gen paspò. Kote nou gen pou n ale? Nou pa gen okenn kote pou n ale. Enben se moun ki met zam nan men nou yo, mwen bay plis tò. Mwen priye nou an gras. Tout bandi kenbe zam yo. Men depoze zam yo. Men Bondye li menm, nan amou l, nan konpasyon l, li va fè nou gras. Li va ba nou chans. Paske li gen dwa panse se pa nou ki ta vle fè sa nou ap fè a. Men se tchoul blan yo, estavèk blan yo ki mete zam nan men nou, ki voye ti bouda monnen ba nou, fè n ap detwi tèt nou ankò. Paske lè n tiye yon moun, se pa moun nan n tiye non, se pwòp tèt nou n detwi ankò. E mwen di nou, m ap tounen pou yon dezyèm videyo ankò, pou m gen yon mesaj pou m pase avèk tout baz bandi ki gen anndan peyi a. E mwen di nou anpil mèsi, ki fèt nou pral pataje videyo sa a, epi n ap like li tou. Epi m swete ke mesaj sa ap rive nan zòrèy otorite nou yo. E pa yon pwoblèm nou gen ak otorite nou yo non, e pa pwoblèm nou gen ak dirijan nou yo non, men nou vle di yo, nou pa dakò ak sa k ap fèt la. Mèsi, tchaw tchaw, nou la pou yon dezyèm videyo, ke Bondye beni nou.